p ap janm kontan ansanm avè m, w ap toujou di se Jenny Queen mwen renmen. M pa janm wè Jenny Queen ap fè de seri de bagay sa yo non. M pa janm wè l ap fè de seri de bagay sa yo. Li itilize entèlijans li pou l fè lajan sou YouTube la. Poukisa w pa travay? Salut tout moun, sa kap fèt, sa kap fèt tout bèl moun mwen yo, mwen retounen avèk yon lòt videyo pou nou jodi ankò. Menm videyo kap fè anpil pale sou nèt la, menm sijè kap fè anpil pale anpil la, ebyen rès voice yo, rès mesaj vokal yo pran lari. Jan nap tande la, se mesaj Milova toujou ki voye bay Fednaelle pou rale zòrèy Fednaelle, kote lap di Fednaelle se pa paske li renmen Jenny Queen, men se paske li vle Fednaelle gon vi prive, yon bagay ke Fednaelle sanble poko prè poul fè, gen yon vi prive paske tout bagay li poste sou rezo yo. Ebyen nou menm chanèl zen yo se pa paske nou fèzè se paske nou jwenn zen ki fè nou bay zen. Ok nou pral nou pral kite w tande rès voice yo men avan tou nap di w ke ta sanble ke Christie li menm li pa koupab daprè jan li poste daprè pòs li fè ta sanble li pa koupab ebyen nou konnen anketè yo pap dòmi nap chèche konnen kiyès ki koupab la pou nou pot pou ou. Nou konnen depi se zen, n ap bay zen an jan l vini an, n ap lage l san filtè. Jan n ap gade a la, pòs sa n ap gade a la, TikTok sa, videyo TikTok sa, se Christie ki fè l poste sou chanèl li an. Ebyen san nou pa pèdi tan, nou pral pase nan lòt mesaj vokal la. Avan tou n ap mande w si w potko abòne chanèl la, fè sa kounya, pa ale san w pa kite yon like sou videyo a. E ou menm ki deja abòne chanèl la, mèsi nou renmen w anpil, pa bliye Toujou rete konekte avè. Se kwè se nou menm ki gen fanatik fè nou tout tan nap pede fè zen sou rezo sosyo. Mwen menm se pwofesyonèl m ye, m pa pral kite, m pa pral kite, m pa pral kite pyès moun mete m anfas pyès moun. Pa fè m sa, wap di m konsa sa sa ka rive m renmen Jenny Queen. Kisa Jenny Queen te gen ansanm avè m pral rayi l la Fedna, pa fè m sa. M pa, dayè m pa timoun ki rete avèk pyès moun nan gwoup la. Dayè moun ap poze m kesyon m reponn an pwofesyonèl. M reponn an pwofesyonèl, m pa pral vin bè bagay. Jan n sot tande l la nou pa fè bòz nou pa voye monte sou ti tèt chanèl zen nou an ebyen se verite nou bay depi w kite bagay la pran lari n ap lage l pou ou san filtè depi w pa dakò jere afè w an prive nou menm n ap jere l an piblik pou ou. Ebyen jan nou tande l la se konsa Milova t ap rale zòrèy Fednaelle di non ou pa ka ap fè tout bagay konsa ou pa ka ap lage tout afè w sou rezo. Ebyen guys n ap di w mèsi paske ou te pran tan ou gade videyo a si w rive la n ap di w mèsi paske ou rive nan fen videyo a pa bliye n ap toujou konekte avè w tchaw tchaw.